Yo, sa k pase menm? Not touch me. Oh. Ou pa t konn sa. Lè w di pwofesè a di l m tou kenbe l. Yo, di m sa k tonbe menm. Oh. Ah, mwen menm se jèn jan m kanpe. Jèn jan? Oh, oh. Ah, shit! Poukisa m ap abiye soti lari konsa menm? Sa w panse? Jakèt sa m te prete w li lòt jou. Ou wè m pran l? Kounye a la, si m ap mache nan lari avè w, ou ta di w prete m jakèt? Non, monchè. Kounye a w pral di w prete m sa la? Non, monchè. Non, monchè. Lòt jou m kwaze ak yon ti fanm. Ou pa jèn jan. Sa vle di ke w jèn jan pase m? Wi, men wi. Ou wè pa ki nèg ki devan la? Bon, ban m ti kanpe, ban m ti kanpe. Ki mwen nou pral koze? Oh, gade baz. Konsa w pral kanpe? Gade, lè m rive devan fanm nan. Epi m poste m konsa la. Epi depi sou gade m sèlman fanm nan pa ka pa konte. Fanm nan di a bon. Oh, Bondye papa, kote fanm ta pase nan zòn nan la pou m wè kote pye Johnny to ye? Klare, sa w konnen. M ta renmen pou fanm pase nan zòn nan la. M gentan anvi, wè m manke koze avè l. Avè m? Ou t ap fè, m t ap fè pase mizè tou m pa t ap reponn ou. Ah ah, e bout fanm ou ye. Li ye ti papa. Sa w gon kè w sote konsa la? Se e pou tann. Kòman m pa tann nan? E konsa w di jèn jan an? M pa fout. Tèt fanm kanpe jèn jan an. De bon ti bagay k ap vin la. Ou pa ta san peze. Jan m konnen. Ban m met jèn jan pa m nan deyò mwen menm. Salut de bèl timoun. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm, e ou menm? N ap fè ti mache? Wi. Ou ka apwoche m kèlke minit silvouplè? Kiyès nou montre a? Non pa m se Naïson. Non pa m se Sisi. Non pa m se Naïson. Non pa m se Neyou. M ap prezante w Johnito. Se Neyou. Johnito. Johnito, ou konn kòman bagay yo ye? Wi. Eksprime w epi pou m wè sa w ap ban m nan. Akòde m kèlke minit silvouplè. Sa vrèman fè m plezi anpil le fèt ke m arive rankontre yon si bèl timoun tankou w sou wout mwen. Ok. E sa p ap deranje w pou w ta di m ki kote w rete silvouplè? Nan zòn nan la, m rete pi anba la. Pi anba? Waw! M pa konnen si m ta pase vizit kèlke jou. M panse m toujou disponib. Se vre? Waw! Ebyen, genlè nan jou la m pral lakay ou. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Waw! Ou konnen ou vrèman enterese m anpil. Mèsi. Waw, sa w gon bèl konsa. Fòk ti vire m wè. Oh shit! Sa m gen la? Kote m pran la? No, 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 no. W ap pran la. Epi ou menm, ann ale. Jan m konnen m jèn jan, gad sa k rive m. Manzè, manzè ban m souflèt. Mwen wi, mwen bon jèn jan wi. Sa w gen la? Oh, sa w gen la? Pa manzè ban m souflèt, mwen gredon vire w ale. Li ba w souflèt? E mwen men fanm nan renmen m konsa wi, baz. Pa manyen figi m papa. Pa manyen fanm nan renmen m. Men gad li ret nan figi w wi. Figi m papa. Fòk mwen ret papa. Fò jèn jan. Non, m pa jèn jan. Gad li figi w wi baz. Ala konn koze wi, pa konn koze. Yo! Kat fout mwen, e paske te fout ap pran brase granmoun a pwèl ou a wi ki fè wè m t ou vin fè m sa w fè m nan la. M ke pa bon nan fanm nan, bon sa sa l pa renmen nan mwen la. Jan m konnen m jèn jan mesye, e pa fè m damou.